avèk nou. Donk, Mwen pale. E non sèlman se pa ansanm avèk trade la ke mwen gen pwoblèm nan, se kou a mwen ta pral rantre ladan nan klas PSL, PSL la mwen ta pral rantre, men m vin gen difikilte pou m kapab peye tranzaksyon an. Donk, m pa konnen, èske se sèlman an Bitcoin nou resevwa tranzaksyon yo? Yeah, m ap fè Dovens tcheke avè w pou nou wè sa k pase, men nou te, website lan te down, website lan te gon difikilte teknik, kote ke nou te oblije al pale avèk kèk ajan pou nou fè yo ranje website lan pou nou. So, website lan bon kounya, lòt bagay ou ka peye avè l, ou ka peye pa kat, ou ka peye pa MonCash. Ok, nan pou zòn kote mwen ye a, m pa tèlman itilize MonCash epi kat de kredi m gen pwoblèm tou. E se te an Bitcoin mwen t ap eseye fè l epi rezo m wè pa egzanp, kòman yo rele exchange Ayiti a menm? Rezo a li itilize. Kòman? Ou di, mwen pale, mwen pale. Rezo Ayiti itilize a, li vrèman touche chè pou tranzaksyon yo. Eritaj Pam, m kwè se rezo ERCV li gen sèlman, li vrèman touche wo pou tranzaksyon an, sa fè m te vin gen difikilte pou m kapab fè li. M pa konnen, demen si Dye vle m ap eseye wè kòman m kapab fè l. Yeah, so eseye eseye Bitcoin la ankò, si l pa mache, then n ap jwenn yon lòt fason, ok? Bon, anfèt, se pa mache l pa t mache non, se mwen menm ki te vin gen pwoblèm pou exchange ke mwen itilize a, li touche chè pou tranzaksyon an sèlman. Oh, ok, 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 ok. Yeah, so, m ap fè Bevins pale avè w, paske nou, m ap fè Bevins pale avè w epi tou n ap fè yon jan pou nou ranje jan pou peye an, ou konprann? Epi ok, mèsi freo. Yeah, pa gen pwoblèm, non, pa gen pwoblèm. Yeah, n ap tann ou, n ap tann ou. Kòman w rele? Sony Jean. Sony Jean, Sony Jean. M kwè m wè w wi, Sony Jean. Yeah. So, yeah, kòm ou tou nan apèl la, so, èske on debutan ou ye oubyen ou gen eksperyans? Bon, mwen pa gen eksperyans. Men pandan m pa gen eksperyans lan, mwen gade anpil videyo. Se mwen menm ki te pale ansanm avè nou semèn pase la. Mwen gade, mwen fin gade tout videyo ki te sou PSL yo nèt. Avan ke, paske m te nan apèl la lotrejou, mwen pa te pale sèlman. Men m gade tout videyo yo, epi gen anpil nan yo ke m konprann, ke m metrize. Donk kounye a la se kou a m ap bat pou m rantre ladan l. Apre m fin rantre nan kou a, kounye a la pou m al download bokè a pou m kapab kòmanse fè staj. Yeah. Yeah. Nou konn bagay yo pa fasil se vre men kanmenm n ap wè sa n a ka fè. Yeah, yo pa fasil, yo pa fasil. Se pratike, ou konprann. Depi w kòmanse pratike, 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 w ap wè, w ap wè potansyèl lan, ou konprann. Se potansyèl lan pou wè ki pou fè w mete anpil travay ou deyò, ou konprann, travay di w deyò. Exactement. M panse a trade lontan. M panse aprann trade lontan, men m pa t jwenn yon gwoup moun ki te vrèman detaye l nan sans ke nou detaye l lan vrèman, e sa k fè mwen menm m pa te, m te vin pa t ankouraje ankò. Men lòske m tonbe sou chanèl la, m gen prè de yon semèn konsa depi m tonbe sou chanèl la, epi m li tout videyo yo, epi m chèche konprann yo, epi m rantre an kominikasyon avè nou tout. Yeah, depi kilè w ap aprann trading? Bon, anfèt mwen pa aprann, men m gade videyo anpil, m pa, m Yeah, well, well, m ta vle di ke depi kilè ou kòmanse enterese? Ok, depi semèn pase, depi m fin tonbe sou chanèl PSL lan, epi m, kòman nou detaye videyo yo, epi sa vrèman pote m. Epi m jis rantre an kominikasyon avè nou depi semèn pase. So, ou pa t konn anyen de trading? Non. Wow. That's nice. Li bon. Donk nou konnen bagay yo yon ti jan difisil se vre men kanmenm e gen moun ki detaye videyo plis ke yon lòt. Yeah. E detaye yo pyès pa pyès konsa franchman m vrèman kontan. Mwen renmen l anpil. E li ede m paske gen anpil anpil videyo m gade m pa t M pa t janm ka detaye yo nan tèt mwen vrèman, men gen yon lòt patnè ki fè 2 videyo, patnè ki fè videyo sou afè bouji an. E m bliye non misye. Mwen menm, Hubert. Se ou menm? Hubert, yeah, e mwen menm. Aha, wi monchè. E depi m gade 2 videyo sa yo, yon sèl fwa m pase sou yo, monchè sa fè m plezi frè m. M aplodi pou ou. Thank you, mèsi. Dakò freo. Mèsi. So, nou vle w kòmanse pratike, ou konprann, kòmanse antre nan market la. Bon. Kòmanse antre nan market la, kòmanse trade. Pou vin, w ap vin fò, w ap vin fò paske si w gen devouman sa, w ap vin fò kanmenm, ou konprann? Monchè, kòm n apral kòmanse, m pa tèlman kenbe w twòp, men mwen nan yon ti travay la ki vrèman ap maltrete mwen. M tèlman anvi kite travay sa a, pou m byen di w, menm si m t ap fè 50 dola pa jou, m santi sa te twò bon pou mwen. Donk, m t ap gentan kite travay la deja paske l maltrete m anpil e m nan yon peyi ki vrèman pa ofri anyen. Donk, pa gen lechwa. Nou pa gen lòt mwayen pou n pase, nou oblije rete ladan l. Men si Bondye te fè nou aprann, e pli to ke posib, epi pou nou te kapab wè sa nou ta kapab fè. Nan ki peyi ou ye? Paske malgre pa gen tan, se vre. Plètil? Nan ki peyi ou ye? O Brezil. O Brezil, ok. Brezil. Ba yo vrèman pa yes. Men si n te kapab kòmanse avanse, epi sa t ap fè nou plezi anpil. Se pou rezon sa m mande nou pa lage m. Dèfwa m ekri nou vrèman, m konn ba yo anpil, ba yo anpil, men kanmenm nou reponn. Trè byen, trè byen. Yeah, rete an kontak avè m tou, konprann? Rete an kontak avè m tou, m ka pouse w pou akonpli goal, objektif 50 dola sa, konprann? So, yeah, m ap, m ap rekòde videyo sa, men mwen ta renmen ke, bon mwen, nou 1, 2, 3, 4, 5, nou 5 ki la, m ta renmen ke nou poze kesyon, konprann? So, si gon moun ki te kòman, ki te, kòman m ka di sa, ki te, ou pa t vle moun tande w, oubyen ou timid, bagay sa yo, jis ann pale. Nou gen 6 moun nan Zoom nan la, pale, pale, poze kesyon, nenpòt kesyon k vin nan tèt ou an, pa gen kesyon ki stipid, ok? So, sa yon bèl opòtinite li ye kote ke pa gen anpil moun nan Zoom nan pou nou ka poze plis kesyon, epi tou pou nou pataje plis ide, ok? Ok, mwen di w mèsi anpil freo pou èd ou. Donk, mwen vle avanse. Mwen vle avanse e mwen trè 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 ankouraje. W ap avanse. Depi w vle avanse, w ap avanse, mèt la. Dakò, freo. Mèsi. Ok. Alright. Anvan nou kòmanse, èske gen youn nan nou la ki gen nenpòt kesyon, ki gen kesyon de yon analiz teknik oubyen de sistèm nan? Èske nou gen kesyon? Narius Charleston di, wi Hubert, ti pwoblèm mwen se nan analiz makèt, makèt yo wi, ok. Analiz makèt, ok. So, analiz, nan analize makèt la. Ok, talè. Ou di pwoblèm nan se analize makèt, ok. Alright, mesdames et messieurs, nou pral kòmanse la. Ok, nou pral kòmanse, m prale trè, trè, trè lantman. Ok. So, sa vle di, m ta renmen nou poze kesyon. Ok. An menm tan tou, m ta renmen nou pa fè anpil bri. Si background nou gen bri, mute tèt ou, aprè, si w gen kesyon, nenpòt kesyon w gen, ou ka poze kesyon an, ok? Nou prale trè, trè, trè lantman pou nou fè w wè bagay yo an detay. Alright. So, sou kesyon Narius Charleston nan. Narius di, ti pwoblèm mwen se nan analiz makèt yo wi. So, pwoblèm Narius Charleston, li pa konn kòman pou li analize. Ok? Tout moun ki la, si ou fèk kòmanse, si ou fèk kòmanse, m ap jis, si ou fèk kòmanse, m ap jis, si se yon debitan ou pa vrèman konn ankenn bagay de trading, m ap jis kontinye jan m sipoze kontinye a, men m ap fè yon jan pou l fè sans pou ou. Moun ki gentan staj entèmedyè, aprè apèl sa w ap wè ou vin pi klè. Ok? So, pa bliye, ok, kounye a, li t ap pi bon si tankou la nou gen kesyon, se leve men nou anvan nou tèt nou. Leve men nou. Non. Pi bon, pi bon. Perfect. Ok. Gon moun ki di li bezwen analize pi byen. Ok. Pou analize makèt la, ok, pou analize makèt la, ou bezwen konnen estrikti, ou bezwen konnen estrikti makèt la. Rezon ki fè ou bezwen konnen estrikti makèt la, se paske se konsa makèt lan mache. Se nati makèt lan. Ok? Nati makèt lan. Makèt lan monte, li desann, li monte, li desann. Men lè l ap monte, lè l ap desann nan, gen de fwa li ba w yon tandans, nan sans makèt lan li ba w de tandans. Li monte, li desann, li monte, li desann, li monte, li desann nan yon sans wosyè. Ok? Epi tou, li de, lè, nan lòt sans lan, li desann, li monte, li desann, li monte, li desann, li monte, li desann. Nan yon sans besyè. Ok? Premye an wosyè, dezyèm nan besyè. And ou ka panse li sa twò senp, men si w konsantre sou fondamantal yo, w ap wè bagay yo pi byen. So, lè gen yon tandans wosyè, nan tandans wosyè lan, makèt lan kreye de pwen. Ok? Nan tandans wosyè lan, makèt lan kreye de pwen kote ke li kreye yon pwen la. Li kreye yon pwen la. Li kreye yon pwen anba. Pandan l ap monte a, pandan l ap monte a, l ap kreye pwen monte, desann, monte, desann. So, se sa makèt lan fè. Monte, desann, monte, desann, monte, desann, monte, desann. Ok? Epi tou, lè l ap desann, li fè desann, monte, desann, monte, desann, monte. So, nou ka panse li trè, li senp, men nou ka panse, nou ka di konsa ke, ok, bagay sa twò senp, m aprann sa deja, men èske w konnen l vrèman? Konprann? So, nou nan tandans osyè, nou nan tandans besyè. So, lè market la ap monte, li kreye yon bann pwen. So, pwen sa yo gen non. Ok? Si w nan tandans osyè, w ap wè market la kreye higher high, higher low, higher high, higher low, higher high, higher low. Ou menm, kote w bezwen achte lè w nan tandans osyè, ou bezwen achte nan higher low. Ou bezwen achte nan higher low. Ou bezwen achte nan higher low. Nan tandans besyè lan, ou bezwen vann la. Ou bezwen vann nan tèt la. Ok, market lan desann, ou tann market lan desann, kreye yon retrasman, ou vann nan tèt la. So, senpleman, se konsa ou analize. Ok? Se konsa ou analize. Ou analize pa estrikti, ou analize nan pwent. Ok, ou chèche pwen market lan. Alright. An nou kòmanse nan mwa pou AUD USD. Ok. Ann ale la, m ap gade, ban m gade, ann ale nan semèn. Bon, ann kòmanse nan mwa. So, gade jan mwen pral fè, m pral fè estrikti lan, epi tou market lan ap tou ban mwen ki kote li ye. Ok? So, nan pwen sa, wè market lan monte, li desann. Li monte, alright, epi tou li desann, rive la, epi tou li monte. Alright. Swiv pou wè. So la, se gon pwen. Se ton pwen. Ok, wè market lan, lè l rive la, li fè yon monte. Paske pwen sa son pwen de sipò li ye. Ok? Men market lan, se monte l ap monte pou l kontinye desann. Alright? Nan sans sa, nou kòmanse gen yon, Ok, mèsi. Nan sans sa, nou kòmanse gen yon diferan tandans. Tandans sa nou t ap monte, kounye a tandans sa li vle kontinye desann. So sa son nouvo tandans. Alright, sa se nan time frame mwa. So chak time frame ba w diferan foto. Ok, so chak foto sa yo se data yo ye, konprann? Se jis yon bann data yo ye. So, lè w rive la, la sa son pwen ki wo li ye. E m trase yon pwen ki wo. Ok, se jis, se fè estrikti lan, se fè pwen yo, epi tou w ap wè estrikti lan. Ok, ann ale nan mwa. Ban m mete monthly lower high. Wi. Ok. So, mete monthly lower high. Kote mete? Right. So, monthly lower high. So, sa se mwa. Sa se mwa, mwa high la. Lè nou a, ban mwen, bon bagay ki k manke m la, yes, sa. Gade la pou nou wè, medam e mesye. Estrikti, ok? Estrikti. La, ou wè market lan ap desann. Apre sa, li monte, li desann, ok? Li monte. Ok? La, lè l monte an, li kraze pwen sa, li te sipoze kontinye monte. Si li te nan yon tandans wosyè, li te sipoze monte. Men li pa fè sa, li vin tonbe pi ba ke pwen sa a. Dènye pwen kote ke nouvo trend lan kòmanse an, te vle kòmanse an. Ok, li kraze, li fon jan l kraze pwen sa a, li fon jan l kraze pwen sa a, epi tou li kòmanse ap monte. Men li vin fèmen pi ba ke sa. W ap byen gade. Ok. ka di sa, anba la. Se monthly lower low. E jis pwen, w ap jis chèche pwen market kote. Chèche pwen, nan ki pwen market lan ye. So, ou ka jwenn pwen sa yo pa lèd de estrikti sou chak tan ou antre nan time frame. Chak tan ou antre nan time frame, ou chèche estrikti lan, ou chèche estrikti lan, epi tou ou ajoute kisa ki konekte. Ok? Sa k ka konekte ankò, lè nou rive la. La nou ka di ke sa se yon pwen ki high, yon pwen ki pi wo a, pwen ki pi ba a. Nou nan semèn time frame nan la. Ok? Wè market lan desann, li monte, apre sa li desann. Ok? So, kisa n ka di? Kisa n ka di? Nou, èske n ka di ke market lan pral desann? Nou pa konnen, paske sa n konnen, sèl sa nou konnen, nou konnen ke n ap jwe la. N ap jwe la. Ok? Pwen sa e pwen ki pi wo a, pwen ki pi ba. Ok, si w ap vann, w ap fè yon jan w vann la, men si w ap, non, si w ap achte, w ap fè yon jan w achte anba la, si w ap vann, w ap fè yon jan pou w vann anlè, oubyen pi wo nan pwen sa yo. Ok, but, gon bagay pou di tèt ou. Genyen kèk zouti ki ka ede w. Ok? Genyen kèk zouti ki ka ede w. An nou di ke pwen sa e pwen ki pi wo a e pwen ki pi ba a. Ok, nou ka itilize zouti Fibonacci an. Nou ka itilize Fibonacci an pou nou wè ki kote market lan kanpe. Ok, epi tou ki kote li ka rive. Nan sans kote nou ye la, m ap pran pwen an de la tèt o pye, paske m wè market lan fè yon gwo, gwo mouvman anba, epi tou li fèmen pi ba ke sa, ok. Retire 38 pwen. So, men sa k vin pase. Sa k vin pase, se ke lè nou itilize Fibonacci an, sa nou vin wè? Nou vin wè ke market lan kanpe nan rejyon sa a. E nou ka di se yon 50 pousan li ye. Nou ka itilize Fibonacci nan sans sa a. Ok, so market la rive nan 50 pousan epi tou ou wè li fè yon tonbe. Right? Lè w ap byen gade. Monte, desann. Ok? Monte, desann, epi tou desann. Gon bagay ki fè market lan desann la. Mantalite pou gen an se ke gen yon rezon ki pou fè market lan tonbe. Ok? Si li tonbe, al chèche rejyon kote li tonbe a. Ok? So, ann al, nou wè ke market lan rive nan 50 pousan de Fibonacci nan semèn time frame nan, epi tou nou wè li tonbe. Epi tou li la nan moman an la. Ok, market lan nan low, lower low an. Toujou nan yon tandans besyè. Ok. Kounye a, ann gade la pou nou wè. An nou fè menm bagay lan. Ok. Nou fè menm estrikti yo. An nou gade de la tèt, desann, monte, desann, monte, desann, epi li rive la, li fè yon gwo desann. Epi li monte, epi li desann. Ok, gade kote li rive. Li rive nan daily lower high lan. Daily lower high. Ok. So, epi tou anba la, nou ka di anba se daily lower low. Yon moun ou ka di kòman ou ta fè pran trade sa? Kòman ou ta fè pran trade sa? So, m pral antre nan kote ou ka antre nan trade lan. Ok? Nou pral antre kote nou ka antre nan trade lan apre nou, kòm kounya nou wè estrikti lan byen. Ok, nou wè estrikti lan, nou wè daily high, nou wè monthly high, nou wè weekly low, nou wè daily low, range. Nou konn, nou fè, nou mete market lan nan range. Tout range li genyen yo, nou idantifye yo. Nou idantifye yo a lèd de market structure. Alright. An nou di ke kòman mwen ta fè antre nan yon trade. Alright, kòman m ta fè konnen ke market lan pral desann la. Alright. Nan 50 pousan, an konjonksyon avèk daily lower high lan, nou wè ke market lan rive, li pa vrèman kontinye monte. Paske la, se yon pwen li ye. Ok? An nou gade kòman nou te ka antre nan trade sa. Alright. Sa se daily time frame nan, ann ale nan 4 èdtan. Alright, gade la. M pral montre w kòman estrikti lan ye, epi tou kisa k pase lè market lan rive nan yon pwen denterè. Ok? Ekran ale wi. E vre? M wè ekran nòmalman. Mwen. Li nòmal, li nòmal wi. Oh, genlè se mwen ki pa bay, m pa wè l non. Genlè bò kote pa w net la. Dakò, m ap aranje sa. M wè l byen. Ok. An nou gade kòman nou te ka pran yon trade la. Ok, nan kadre jaune nan. Pou nou wè, pou nou kòmanse, ann kòmanse la, ok? Ann kòmanse la, epi tou nou pral mache avèk makèt la. Medam e mesye, pa bliye, swiv nan ki time frame mwen ye. Ok, swiv nan ki time frame mwen ye. Right? W ap aprann plis bagay kòman pou antre nan ti time frame yo, men mwen menm gade ki kote, nan ki time frame m ap analize. Ok, mwen market lan tonbe la, kòmanse monte, li desann, epi tou li kreye yon lower high la. Lower high sa vin kraze la. Ok, lè l kreye bouji sa, kote ke li ba, li di ok, mwen mete pye m nan otorite moun ki vle achte. Ok? Lè konsa, nou kòmanse gen pwen. Ok? Nou kòmanse gen pwen. Objektif ou se jis make pwen yo. Ok? Ou ka make pwen yo konsa. Ou ka make pwen yo lè w ap fè, ou fè estrikti. Ou wè, ou kòmanse la, ou desann, makèt la monte, li kraze estrikti sa. Apre sa, li desann. Ok? Desann la, desann la. Li monte. Sa li desann la. Ok, apre sa li monte. Ok, li desann la. Tout, li monte la. Ok. So sa se pwen kote ke market la t ap monte. Ok, epi tou nou menm nou vle pran, nou vle pran lè market la ap desann, ok. But, mwen m ap montre w tout pwen yo. Tout pwen yo, kòman pou make yo, epi tou vizyèl la, kòman pou wè l, pou di ke ou genyen yon trade. Alright. Mesdames et messieurs, mwen nan 4 èdtan. Ok? 4 èdtan. Èske nou pa wè jan market lan se tankou nan yon trend li ye, pa vre? Li nan yon trend. So, se la nou ka, li nan trend. So, l ap monte, l ap fè higher high, higher low, higher high, higher low. Men lè li rive la, nan daily an, nan jou high lan, kote ke market lan kreye yon pwen ki trè, trè, trè wo. Ok, nan jounen an, ki se yon pwen de estrikti nan time frame jounen an. Nou nan time frame 4 èdtan. Lè nou wè gon trend la, ok, sa nou ka di? Nou ka di, nou ka itilize yon trend line. Ok, nou ka itilize yon trend line. Ok. Ok, nou ka itilize yon trend line. So, nou byen konnen ke la, nan rejyon sa, se buy zone li ye, nan rejyon sa, anba, anlè, anba la, se sell zone. Ok? Buy zone. Sell zone. So, se konsa ou idantifye ki kote ou ye nan market la. Ok? Nou nan 4 èdtan. Ok? So, lè market la rive la, nan pwen an la, ou pa vann non. Ok? Ou ka pwofesyonèl epi tou ka di, ok, m konnen ke market lan rive la, li ban mwen kèk bouji ke, kèk modèl de bouji ke kote ke li pral desann, yo pran l. Men, si ou vle pezib avèk trading, ou ret tann li, ou ret tann grafik lan ba ou sa l vle fè. Alright? So, si la market lan nan yon buy zone, epi tou nou nan yon sell zone, avèk lèd de trend line nan. Epi tou m konnen ke market lan gen potansyèl pou li desann. Sa m ap fè, m ap di ke m ap ret tann market lan tonbe nan sell zone nan pou m al kalkile pou mwen vann. Ok? So, trend line, m touche pwen sa, pwen sa, avèk pwen sa. M touche tou lè twa. Ok? So, ann retire sa. Ok. Gade nan ki time frame mwen ye. Mwen nan 4 èdtan. So, mesdames et messieurs, lè nou nan buy zone nan, epi tou, ou wè market lan rive nan pwen high lan, epi tou wè l kòmanse tonbe, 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 tonbe. Li rive nan trend line nan, li fè yon monte, men li pa gen fòs pou kontinye monte, li desann, kounye a li nan sell zone nan. Ok? Lè li nan sell zone nan, kòman n ap fè antre nan market lan? W ap antre, ou ka antre avèk lèd de Fibonacci. Ok? So, son jan m ap montre w ki kote ke ou ka ret tann market lan. Ok? Ki kote ke ou ka ret tann market lan. So, lè nou nan sell zone nan, sa m ap ret tann, m ap ret tann market lan kreye on bouji, on bouji osyè. So, se sa k ap, oubyen yon sipò, yon sipò pwen. Yon pwen de sipò. Epi tou, m ap kalkile pwent high lan, 4 èdtan, avèk anba a talè. So, ann chanje koulè a, paske nou konnen ke sa se, li gentan nan sell zone nan. Alright? So, nou kontwole l de la tête aux pieds, ok? So, nou konnen ke, pou mwen, mwen itilize pri sa a, 61.8, 78.6 pousan nan yon pye. Nan yon pye, ou konprann? 78 pousan pri nan pye sa. Ok, se sa k fè li toujou bon pou konnen ki pye ou ye, nan ki pye w ap jwe, nan ki range. Alright, so, kounye a, nouvo range lan, lè nou nan sell zone lan, nan 4 èdtan, se tèt sa avèk pye sa. Nou ka itilize Fibonacci pou nou konnen ki kote market lan pral kanpe. Nou itilize pwent lan avèk pye a. Ok, nou rive la. Lè nou monte la, nou wè market lan swiv trend line nan, epi tou swiv Fibonacci an. Ok, si w vle antre plis, ou ka antre nan 1 èdtan pou chèche yon order block. Ok. So, wè ou rive la. So, ou ka fon lòt bagay tou. Ou ka fon lòt bagay tou. Si tankou ou pa vle pran trade la, ok, si tankou ou pa vle pran trade la, ou ka tann market lan fè menm bagay lan. Ok. Sa yon ti jan danjere, men ka fè l. Ankò jan w ka itilize Fibonacci. Ka pran entry la, epi tou negatif 27 se take profit ou ye. Ok, so, but gade 4 èdtan, rete sou 4 èdtan. Ok, so ou antre la yo, epi tou ou pran trade sa. So ou pa retire trade ou jistan ou pa nan nouvo trend, tankou trend la kontinye la. Konprann? Kounye a sa, se yon sell zone, sa vin yon buy zone. Èske nou konprann, medam e mesye? Fè m konnen si nou gen kesyon. Ok, pa gen kesyon ditou, ditou. Bonsoir, mwen gen yon kesyon, silvouplè. Yes. Wi, ok, lè w fin antre nan yon trade konsa, ou wè kote ou vle antre an, kijan w ap fè pou plase stop loss ou, silvouplè? Ok. Lè m ap antre, m toujou fè yon jan pou mwen jwenn yon blòk oubyen yon zòn. Ok? Donk, m toujou fè yon jan pou m jwenn yon zòn. Ann di ke m konnen ke market lan ap vini la, sa se yon retrasman li ye pou l vin la pou l kòmanse tonbe, ok? So, sa m ap fè, m ap fè yon jan pou m kreye yon zòn, oubyen m ap jwenn zòn nan pou tèt pa m tou. Tankou, gade bouji sa a. Gade bouji sa a. Ok, lè l tonbe nan sell zone nan. Li tonbe nan sell zone nan, ok, epi tou li kreye yon bouji. Yon vye bouji. Alright? Ou pa t ap antre la paske ou t ap tann market lan kreye yon point de support. Alright? Pou itilize Fibonacci. Ok? Lè ou rive la, gade rejyon sa pou wè. Ban m retire 50%, eskize m. Gade de 78.6 e 61.8. Ok. Kounye a, m fè l pi senp pou ou. M nan 30 minit lan. Ok. M nan 30 minit lan, ok. So, lè market lan fè retrasman la, monte, li desann la, li monte la, li desann la, li monte la, kraze estrikti sa, ok. La, la, pa bliye ke la, se nan, menm si w wè l fè gwo monte sa, li fè gwo monte a nan sell zone nan, pa vre? Epi tou, l al teste, l al teste 61.8 lan. Sa, 61.8 lan, se Fibonacci nan 4 èdtan. Kote m ap antre mwen menm? Ok, m tou, ou ka antre de kote. E ou toujou tann market lan kraze yon estrikti. Ok. So, lè l fin kraze estrikti lan, w ap tann yon retrasman. Ki kote retrasman ap fèt? Retrasman ka fèt nan yon enbalans, ok? Oubyen li ka fèt nan yon order block tou. Ok? Lè w gad la, ou gon order block la, ok? Ou ka menm itilize Fibonacci si w vle tou. Ok, nan inèdtan, ban mwen inèdtan kòman sa talè. So, tout bagay sa yo, se jis y ap montre w, yeah, tankou wè lè l kraze la, ou ka di, nan de la tèt o pye. Ok, gade, ann al nan 30 minit lan. Ok. So, la, so, se konsa nou itilize time frame korelasyon tou, tankou, wè inèdtan, ou bay inèdtan plis valè tou, ok? Lè market lan kraze estrikti sa, lè l fin kraze estrikti sa, nou wè bouji sa, ke nou ka di, se anndan bouji sa pou m antre. So, ou si ke kounye a ou gen yon trade paske li nan, non sèlman li nan sell zone nan, epi tou li kraze yon estrikti, kote ke li t ap monte, kounye a li desann, l ap desann. Ou menm w ap pran retrasman an. Ok. Ok, retrasman an vini an konjonksyon avèk order block inèdtan an, market lan vini nan 78.6 lan nan inèdtan Fibonacci de la tèt o pye an. Ok, ban m montre w ankò. Yeah. Sa se yon pwen denterè, bouji ou di li retounen ladan l lan? Yes. Sa se yon pwen denterè. Sa se yon pwen denterè, non sèlman se yon pwen denterè li ye, 78.6 lan, se yon pri de ranvèseman li ye. So, sa vle di, itilize, sa vle di, ou gen konfliyans, ou konprann? Ou gen plizyè rezon konekte. Alright? So, se konsa ou te ka antre tou, ok? So, m toujou vle itilize Gann box lan paske li ede m avèk risk mwen. Ok? Depi m mete l, m konnen ke m p ap riske, se la pou stop loss mwen ye, ok? Se anlè a la. Anlè, ok, ok. So sa nan trade sa, nan trade sa, ou te ka kontinye antre, but trade sa, li 5 pwen riske, ok? Ok. Ok, si w antre la, si w al gade la pou nou ankò, m pral fè l pi senp pou ou ankò. M pral fè l pi senp pou ou. Talè. Nan 15 minit la. Wè sa l ba ou la? Wè jan l ap rejekte pwen denterè a? Wi. Ok, so, ka kontinye kontinye vann, kontinye vann, kontinye vann, kontinye vann. Ou konprann? But, pwen denterè sa, se pwen denterè inèdtan li ye. Ou sonje? Wi, wi. Ok, so la, ou ka di, ok, ban m, nan tout rejyon sa la, ou ka kòmanse ap vann, kòmanse ap vann, kòmanse ap vann. Epi tou, lè w gade nan 4 èdtan, Kòman li ye? Wi, wi. Wi. Ok, so ou, tout la ou te ka kontinye ap vann, kontinye ap vann. Ki kote ou te ka mete take profit ou, kòmsi pou sòti nan trade lan? Pou satisfè. So, take profit nan, ou ka itilize Fibonacci ou tou, ou konprann, pou konnen ki kote market la ap kanpe. So, ou konnen ke nouvo pye an, se te de la, tèt sa avèk pye sa, pa vre? Wi. Ok, so nan Fibonacci an, negatif 27, pa negatif 27, mwens 27, se la take profit ou, take profit yon pye ye. Ok? Se la take profit yon pye ye. Donk, nou, men, si nou vle fè yon screenshot de sèl mwen an, nou kapab. Alright, so, kote ou te ka pran pwofi? Men kote ou te ka pran pwofi. Ou te ka pran pwofi, ban mwen, si m ap kontwole l de la tèt o pye, ou t ap pran pwofi w la, negatif 27. Ok. Ok. Konprann? Wi, wi. Ou pran avan pwochen retrasman? Sa w di? Ou pran pwofi an avan li retrase ankò? Yeah, yeah, ou pran pwofi an la, yeah, ou pran pwofi an la depi l pran. Ou ka pran 90 pousan, paske se yon bèl trade sa ye. Ou konprann? Ou ka pran 90 pousan epi tou ou kite kèk mache, ou konprann? So, nan moman la, market lan nan yon low. Ok, market lan nan yon low. Mèsi. Pa gen pwoblèm, non. Pa gen pwoblèm. M swete mwen reponn kesyon an pou ou. Wi, mwen konprann, wi. Mèsi. Dakò. Ok. Ok. Kounye a nan moman, market lan nan yon low. Ok. So, m itilize sa ki rele, ban m wè kòman l rele. Li rele path. M pa konn, m kwè l ap rele chemen an franse. M itilize li pou mwen tcheke pye yo, ok, ki trè enpòtan pou mwen. Ok, m toujou ap tcheke pye yo, ok. Ou wè la jan makèt la monte, li desann, li monte. Li monte ki te bay yon siyal kote ke li te vle tounen kòm yon tandans osyè. Ok, men pa bliye tou, talè, ban m gade jounen an, talè. Pa bliye tou, gade jou, 4 èdtan, nou gen de la, ok, de pwen A a pwen B. Bon, e la li ye, men sa, m pa konte sa, de pwen B, ok. M ap itilize Fibonacci ankò, ok. So, sa se yon jan m montre nou kòman nou ka itilize Fibonacci pou nou wè ki kote nou ye. Alright, so nou anba la, ok, èske market lan teke 50 pousan? Wi, li teke 50 pousan. Li teke 50 pousan, gad sa l fè. Pwen denterè, break of structure, retrace. Se sa l toujou fè. Se menm bagay la l fè la. Pwen denterè, break of structure, retrace. Ok, ban m di l an fransè. Pwen denterè, ok, estrikti kraze, retrasman fèt. Se nan retrasman w ap antre. Ok, kote ou te ka antre la ou menm? Lè market lan kraze estrikti sa. Ou ka itilize Yon lòt Fibonacci ankò. But, non sèlman ou ka itilize sa, ok? Non sèlman ou ka itilize sa, ok, Fibonacci. Wè l fè w rive nan 61.8 lan, epi tou li kòmanse desann. Li kòmanse fè bouji, gwo bouji. But la, nan rejyon sa, lè m wè, lè m ap gade la yo, 1, 2, 3 sa yo, epi tou m konnen ke market lan kraze yon estrikti pandan ke li te pran pòz ke li ta pral monte. M pral chèche ki bon pwen denterè ki la, oubyen yon enbalans, oubyen yon order block. Ok, wè, men ni, men ni, men ni, men ni, wè la, men order block lan. Ok, nou wè l? Nou wè l nan 1 è tan. So se la w ap antre. Ok. So ou te ka antre la ankò. Right? On lòt jan tou, sa w te ka fè, si tankou la ou pa t si ke market lan t ap tonbe la, ou te ka itilize yon trend. Ok. Gade la pou wè. Ok. Buy zone. Ok. Gade nan mwen nan 1 è tan, mwen nan buy zone, mwen nan sell zone. Lè mwen nan sell zone nan, li kreye yon sipò. Lè m nan sell zone nan, se pa anba m pral vann nan. Ok, pa bliye ke ou vle vann wo, epi tou ou vle achte ba. Se sa k fè range lan ba w ki kote ki wo, ki kote ki ba. Lè market lan nan sell zone nan, epi tou li ban m pwen sa, ok, m ka di, m ka itilize Fibonacci tou. Ok. On lòt jan ankò pou itilize Fibonacci. Ok, but sa k vin pase la, li vin retounen nan pwen denterè a. Epi tou, wè l ap kreye ki sa? Petit papi. Bonsoir, voisin. Modèl. Ok, l ap kreye modèl, l ap kreye modèl. So, ou te ka konnen kote, nan ki pwen ke li t ap monte. Alright? So, tout bagay sa yo, e konsa ou ka pran avantaj de market la. Alright? Ou pa t ap vann la. Ou t ap tann market, chak tan ou t ap tann market la rive wo la, epi tou pou te vann. Ou pa t ap achte la, I mean vann la. Epi ou te pa t ap achte tou paske nou nan zòn, ou nan sell zone. Alright? Ann gade kote nou ye kounya. Okay, so, gade pwen yo. Gade pwen yo. Depi ou rive nan market la, gade pwen yo. Ok. So, ki kote n ye? Ok. Sa, nou ap jwe ak pwent pye sa avèk pwent pye sa. Nou nan yon low. Ok, nou nan yon low. Ok. M ka itilize, ok, ki kote market lan ap fè retrasman sa? Gade kote l kanpe. Ok, 4 èdtan m ye, medam e mesye. Ok. Lè l kraze estrikti sa. Lè l kraze estrikti sa. Sa k gen la? Order block. Order block an konjonksyon avèk 78. Yeah. Nou nan 4 èdtan. Moun ki gen bri bò kote l la, mete l sou mute. Èske nou wè kòman l ye? Nou nan 4 èdtan. Ok, so ou menm, ou menm, depi ou rive nan pwen denterè, ok, si w pa vrèman si de estrikti, ou ka itilize yon trend line ki ka di w, ok, m nan sell zone nan la, m nan buy zone nan, m nan sell zone nan, m nan buy zone nan. Ok. Epi tou ou menm lè w nan sell zone nan, w ap panse avèk range, w ap panse avèk pri ki pi wo, pri ki pi ba. Nenpòt game nan, game nan e sa l ye, ki pri ki pi wo an, pri ki pi ba a. But w ap konnen pri ki pi wo an, pri ki pi ba a alèd de estrikti lan. Pri wo an, pri ba a nan yon time frame de 4 heures de temps. Alright. So sa k vin pase la? Ban m retire gwo, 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 gwo bagay. Sa k vin pase la? Si market lan reyaji la, ok, epi tou wè l kòmanse ap tonbe, take profit an, se la l ap ye, negatif 27. Ok. So, ou nan 4 èdtan, epi tou, lè w rive, lè market lan rive nan pwen denterè, ou ale nan ti time frame yo, epi tou, ou tcheke pou wè si w ka vann oubyen, yeah, ou tcheke pou wè si w ka vann, epi tou, ou swiv market la. Ok? Èske nou gen kesyon? Si nou pa gen kesyon, m pral fini. Sèlman m ta renmen nan yon lòt fwa ankò ke ou detaye Fibonacci a pou mwen silvouplè. Fibonacci a. Ok, Fibonacci. Ok. All right. What is Fibonacci? Kisa ki Fibonacci an? Ale nan Baby Pips, ok, aprann plis de li, ok, mwen gen yon liv la k ap aprann mwen de Fibonacci an. Men m pa itilize Fibonacci, m pa itilize Fibonacci konsa konsa, ok. M pa itilize l kòm yon abitid. So, anvan mwen antre nan detay, mwen pa itilize l kòm dabitid, ok. Mwen itilize li pou li gen yon konfliyans, pou li gen yon mix avèk jan mwen analize market la. Ok? So, Fibonacci an, se li menm ki ban m ekstra konfidans nan yon pwen denterè. Ok. Alright? Ok. Ban m montre w. Ban m montre w nan zòn sa la, ok? Ban m montre w nan zòn sa. Èske w wè jan market lan te monte, te fè yon gwo tonbe la, li monte, epi tou li desann, pa vre? Wi. Ok. Men sa m konnen. M konnen ke lè market lan Oh, gen blan aswè a. Gen blan. Ban m sa. Wi, gen blan. Marcelin, mute tèt ou. Alright. Èske nou wè, nou nan pwen sa, nou nan 4 èdtan, sorry. Ok. Gade sa pou wè. Pwen sa avèk pwen sa, se yon pye li ye. Ok? Fibonacci an li menm, li la pou li ede w kalkile retrasman. Li la pou li ede w kalkile pousantaj yon pye. Ok? Rejyon pousantaj yon pye. So, si mwen mete Fibonacci m de la tête au pied, paske market lan ap tonbe. Alright? So, sa k vin pase, se ke nan sans m ap di w lan, ok, si pri an la se 100% li ye, epi pri an la se 0%, mwen vle vann nan pwen ki pi wo yo. Ok? Nan an pratik, an textbook, nan liv avèk règleman Fibonacci genyen an, yo di w konsa ke 78.6 avèk 61.8 se yon pwen kote ke makèt lan souvan retrase lè li rive nan rejyon sa yo, lè li rive nan pousantaj sa yo. Ok, so se Fibonacci an w ap itilize, right, se Fibonacci an w ap itilize, ok, pou konnen ki kote makèt lan ka kanpe. Alright, so sa k vin pase la? Sa k vin pase la? Ou wè mwen fè de la tête aux pieds. Ok. Sa k vin pase, ou wè makèt lan rive la, li desann, li ban m yon reyaksyon. Li rive nan 78.8 la ankò, li desann. Ok, so mwen menm mwen te kreye yon trend line. Ok, paske li nan pwen denterè m toujou ret tann makèt lan kraze yon estrikti. Ok, oubyen li kraze estrikti sa, oubyen li kraze trend line nan. Trend line nan m te fè l nan 4 èdtan. Ok, m fè l nan 4 èdtan. So kounya, kisa m ap ret tann pou m antre nan vann nan? Ok, makèt lan rive nan pwen denterè a la, epi tou wè li kraze, li kraze, li kraze trend line nan. Sa pa vle di m pral vann la non. Sa vle di m nan 4 èdtan, ok, pou m konnen ki kote m ka antre, m bezwen wè plis detay. Ok, m gen pye sa, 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 m gen pye sa. Lè m al nan 1 èdtan, sa w wè? Sa w ap ret tann? W ap wè, gade, gade kote, kote makèt lan rive la, ok. Kote l rive la? Gade byen pou nou wè. Swiv byen pou nou wè. Sa se 1 èdtan, li teke 78.6 lan. Ok, epi tou li tonbe la. Ok, li tonbe la, li kreye 1, 2. Wè lè l retrase, kote l antre nan order block lan, nan ti order block 1 èdtan. Ok, sa se yon pasaj. Ok, lè m nan 1 èdtan mwen menm, m konnen ke mwen nan sell zone nan. Ok, la te yon buy zone, kounye a la se yon sell zone. Sa m ap ret tann, m ap ret tann makèt la kreye yon bouji oubyen yon support point pou li retrase. Lè li retrase, m ap itilize yon Fibonacci, ou ka itilize yon Fibonacci. Ok, ann di ke li kòmanse, li kanpe la, li kanpe la, epi tou wè l ap monte. Wè, kanpe la, wè l ap monte, wè l ap monte, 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 epi tou li desann. Epi tou take profit w ap la. Pran premye take profit. Right, so, Fibonacci an ou ka itilize l pou wè ki kote makèt lan ap retounen, ki kote l ka retounen, e ki kote ke li ka kanpe tou. Alright? So, yon lòt jan ou ka itilize l, se ke, ann di, ann di, ban m yon egzanp, ban m, sa, bon, nan 1 èdtan, e sa k fè m te wè twòp detay la. Ann di ke nou la, wè retrasman l ap fè a, men nou nan sell zone nan. Menm si retrasman l ap fè a, nou pa ebranle, nou konnen ke la a, n ap gon rejyon ki la, ki yon pwen denterè ke nou pral vann la. But anyway, so, lè w wè market lan, men kòman nou ka itilize Fibonacci tou. De pwen sa a pwen sa a, se nan 4 èdtan li ye. Sa w ka fè, ou ka itilize tèt lan avèk pye an, ok. Lè w wè market lan kreye yon, ann di yon modèl bouji oubyen l kreye yon bouji wosyè. Alright? Si oubyen li kreye yon sipò. nou ka itilize sans sa pou nou di ke, ok, si l kanpe la, li pa janm depase sa, retrasman an l ap rive nan 61, m ap mete nan tèt mwen ke retrasman ap rive nan 61.8 oubyen 78.6. Ok? But, jan mwen di nou an, se pa konsa pou itilize l. Ou itilize plis estrikti avan, ok, ou itilize plis estrikti avan, epi tou, w ap wè ou ka ajoute Fibonacci nan mix lan. Alright? So, bon, bref, bref, bref rapèl, si market lan ap tonbe, si market lan ap tonbe, w ap fè tèt o pye, ok? Si l ap, non, si l ap desann, w ap fè tèt o pye, si l ap monte, w ap fè pye, tèt. Ok? Epi tou, ou menm, w ap ret tann 61.8 oubyen 78.6 pou retrasman pou antre nan pwen sa yo. But, fòk ou mete nan tèt ou tou, se pa tout tan l ap fè gwo retrasman nan 61.8 lan oubyen 78.6 pousan. Ok, de pri, de pri, de pri sa. Ok? De de pri sa yo. So, e menm jan tou, èske ou ta vle vann nan, èske ou ta vle vann anba la? Non, ou pa ta vle vann la, ou pa ta vle vann la tou. Ou pa ta vle vann la. Ou ta vle vann pi wo, pi pre ke pwen ki pi wo an. Li fè sans. Ok, an menm tan tou, la, ou vle achte pri an ba, ou vle achte ba, ok, epi tou ou vle achte nan pousantaj ki genyen ant pri sa avèk pri sa, pousantaj ki trè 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 ba, 61.8, 78.6 nan fòm de la tèt o pye, ok, se konsa ou itilize Fibonacci an. Ok. Alright, so kounye a, gade Bitcoin, li rive nan pwen denterè a epi tou li kraze yon estrikti. Right? Non sèlman li kraze yon estrikti, mwen menm kounye a m ap tann yon retrasman. Li nan sell zone nan, so m pa gen anyen pou mwen pou mwen pè. So m wè li rive la, li poko depase la. So li ka rive la ankò, epi tou m manyen l. Alright? So nou pral fini wi. Nou pral fini apèl la. M swete ke nou wè tout sa m ap di yo epi tou nou ka remake kèk bagay ki ka ede nou. M pa konn si gen moun ki gen yon dènye kesyon anvan m ale. Dakò, mwen remèsye ou. Èske se chak dimanch se nan lè sa a apèl lan fèt? Wi, chak dimanch a 7 è de lapremidi. Dakò, mèsi. Ok. Lòt dimanch, lòt dimanch si Dye ve, n ap kòmanse analiz, fè analiz de kèk pè, de kèk pè, ok? Dakò, dakò. Mèsi, mèsi Zo, mèsi PSL, mèsi Robert pou pasyans ou e pou tan ou sakrifye pou nou, pou fè bèl zoom sa avè nou. E pa gen mo. Avan ale, yon bagay m ap mande, ki endikatè ou itilize pou konfigire setup e TradingView ou a? M pa vrèman itilize M pa vrèman itilize endikatè. M jis itilize pri an. Ok, pri an avèk pwen denterè, kote l rive. Rezon ki fè m pa itilize endikatè, m te jis pa gen, I mean, m gen lontan m ap eseye yo, m pa, m jis pa gen vrèman yon bon, yon bon rezilta avè yo, ou konprann? Yo toujou, yo toujou an aryè. So, m pa vrèman itilize, well, sa Fibonacci an se yon endikatè li ye. Se yon endikatè Fibonacci an ye. Konprann? So, yeah, I mean, m ka di Fibonacci an. Epi tou, m te konn itilize yon lòt bagay, MACD, but m pa itilize l ankò. So, m jis itilize pri an. Pri an avèk konnen ki kote m ye nan market lan. Ok? Gade pri an, gade, w ap gade pri an, konsantre w sou pri an, pri an wo oubyen pri an ba. Ok? Èske, si, ok, nan sans sa, nan sans sa, ou wè ki kote market lan ye. Pwent la, men nouvo range lan. Men nouvo range lan. Se range sa m genyen. So, I mean, endikatè lan te ka di w ke, ok, market lan pral desann, men ou menm ke ou konnen ki trè, trè, trè entelijan, w ap veye ke market lan monte pi wo, ok, pou vann, ou konprann? Oubyen si li tonbe la epi tou li kòmanse kreye nouvo range, ou ka pran avantaj avèk nouvo range lan. But, ann di ke, ann di ke, yon endikatè pa ba w sa vrèman. Right? So, m pa vrèman itilize endikatè. So, yeah, gen defwa m eseye, men li jis pa mache pou mwen. But yeah, avèk jan m trade lan, m pa vrèman itilize endikatè. Ok? Ok, mèsi. Alright. So yeah, so sa k vin pase, se ke ou jis mete tèt ou an plas, epi tou, mete tèt ou an plas, epi tou konnen ke, ok, e la m vle, e la m vle vann, e la m vle achte, e la m vle vann, e la m vle achte, ou konprann? Li trè, trè, trè senp, ok, li trè, trè, trè senp, depi nou kòmanse ap mete konplikasyon, se la bagay la ap vin di pou nou, konprann? Ok. Alright, mesdames et messieurs, mèsi pou tèt ou te swiv mwen nan apèl sa a, jodi an, ki se, ban m wè ki dat li fè. 26 jen, ok, 2022. Ok, nou gen PSL ap pote sèvis pou ou depi desanm 2021. Gen anpil moun la ki trete trè, trè, trè loyal de PSL e ki ap aprann, ki ap wè rezilta e nou kontan pou nou wè gen anpil Ayisyen avèk Ayisyèn ki sou fè kòb, ok, ki sou amelyore tèt yo epi tou epi tou pou nou vin pi bon endividyèl demen si Dye ve, konprann, m renmen sa k ap fèt lan, m renmen wè rezilta yo, m renmen wè dyalòg ke tout nou tout ap fè. M pa t konnen te gen gwo konesans konsa nan kominote ayisyèn nan de trading, m sezi wè tout bagay, konprann, espesyalman medam yo, medam yo an flanm, M renmen sa. Alright, mesdames et messieurs, non pa m se Hubert. Mèsi anpil poutèt ou te swiv webinar sa a. Chak dimanch a 7 è de l'après-midi, branche, ret branche, vin pran konesans, aprann plis, vin mete bon konesans nan tèt ou, vin mete yon bon abitid nan tèt ou, ke chak dimanch ke ou pral aprann plis de market lan. Mèsi anpil. À la prochaine. N a pale.